Li kouvri m ak benediksyon pandan tout lavi m. Li fè m rete jenn ak tout fòs mwen, tankou malfini. Senyè a pa nan patipri, li rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Li fè Moyiz konnen sa l te gen nan tèt li, li fè pitit Izrayèl yo wè mèvèy li yo. Senyè a gen kè sansib, li gen bon kè, li pa fè kòlè fasil, li pa janm sispann renmen nou. Li pa pase tout tan l ap pini nou, li pa an kòlè pou lontan, li pa aji ak nou jan nou ta merite l la. Li pa pini nou jan l ta dwe pini nou. Menm jan syèl la byen lwen anwo tè a, se konsa Senyè a renmen moun ki gen krentif pou li. Menm jan kote solèy leve a byen lwen ak kote solèy kouche a, se konsa li wete peche nou yo, li voye yo jete byen lwen nou. Menm jan yon papa sansib pou pitit li, se konsa Senyè a sansib pou moun ki gen krentif pou li. Li konnen ak kisa nou fèt, li chonje se pousyè tè nou ye. Lèzòm menm, lavi yo tankou zèb, yo grandi, yo fleri tankou flè savann. Kou van an soufle sou yo, yo disparèt, pèsonn pa rekonèt kote yo te ye a. Men, renmen Bondye pou moun ki gen krentif pou li yo, se bagay ki la pou tout tan. L ap gen pitye pou pitit pitit yo, pou moun ki kenbe pawòl yo ak li, pou moun ki chonje kòmandman pou obeyi yo. Senyè a mete fòtèy li anwo syèl la, l ap gouvène tout bagay. Nou menm zanj li yo ki vanyan, ki gen fòs, nou menm k ap fè tou sa li mande nou fè, nou menm k ap koute sa l ap di nou, fè lwanj Senyè a, nou tout ki fè pati lame ki nan syèl la, nou tout k ap sèvi l, k ap fè volonte li, di Senyè a mèsi, nou tout kreyati Bondye, nou tout ki toupatou kote l ap gouvène, di Senyè a mèsi. Wi, kite m di Senyè a mèsi. Ou menm ki deja la aswè a, nou envite w e aswè a menm kòmanse leve men w epi e di Bondye mèsi dabò. E nan premye sware sa, nou ta renmen ou menm menm ou mete w alèz k ap remèsye Dye. Nou ta renmen ou menm ou mete w nan pozisyon pou di Dye mèsi. Nan premye sware sa aswè a, nou vin pase 40 jou. Nou di ane sa, e se petèt yon bagay, petèt ou menm ou pa t janm kapab fin panse èske w t ap wè l, ou pa t janm panse èske w t ap la aswè a, men m envite w di Bondye mèsi aswè a. Di Bondye mèsi, di l mèsi, non sèlman petèt pou ka sa ke w kòmanse a, men di l mèsi paske ou pè ou wè egzakteman e mwa avan yo, de janvye a jodi a, ou wè se pa yon aza ke l ye. E jodi a ou rive nan mwa sa, e pa yon aza ke l ye. Donk nou envite w aswè a menm, leve men w anlè, di Bondye mèsi. Nou ta renmen w di Bondye yon bagay aswè a. Nou ta renmen aswè a menm ou di Bondye yon bagay petèt ou pa t janm konn di l pandan w ap remèsye l. M ta renmen aswè a menm pandan w ap remèsye Senyè a, gon bagay menm w ap di l epi l pral konprann, l ap pase egzakteman nan lòt dimansyon. Petèt m pa konnen aswè a poukisa w ap remèsye l. Petèt gen moun aswè a menm k ap kòmanse remèsye Dye paske yo gentan wè e sa yo pran, yo gentan wè egzakteman le fwi 40 sa. Men aswè a remèsye Dye, remèsye Dye aswè a menm. Di Bondye yon bagay aswè a. Di Bondye yon bagay nan remèsiman nou yo. Di Bondye yon bagay aswè a. Pa konnen aswè a poukisa w ap remèsye l. Pa konnen aswè a e ki swaf ou genyen, kisa k ap pouse w remèsye l. Men di l mèsi. Si w ka sot nan janvye, w antre nan fevriye, e pa yon aza. Si w ka sot an fevriye, w antre an mas, e pa yon aza. Ou fè avril, San ou pa malad, ou fè me. San ou pa malad, ou fè jen avèk de men anlè, ou fè jiyè avèk, gade, avèk tout sante w, san ou pa al lopital, ou fè out mentnan, san ou pa antre sou kabann lopital, ou pa opere sou kabann lopital. Gade byen, malgre aksidan k ap fèt, ou pa pami moun sa yo. Malgre moun k ap mouri chak jou yo, ou pa pami moun sa yo. Gade byen, lè w soti nan ou, gade,